Don Joël Joseph an Florid, pa gen tribinal. Kòrèk. E John Joël Joseph, devan jij enstriktè an Florid la, li kriye, li mande padon. Donk, yon nèg ki rive devan jij, ou kriye, ou mande padon, sè ke ou vide tout sa k anndan w pèp atè nan tout. Kòrèk, kòrèk. Donk, ou pa konnen kisa 1, Woodolph Jaar di Miami, ou pa konnen 2, ki lòt yo te kondane ankò a? Vincent. E Vincent. Ok? Kisa li di? Palacios, Palacios. Palacios, Palacios, wi. Ou pa konnen kisa l di, ok, an Florid. Ou pa konnen kisa John Joel li menm li di an Florid. E desizyon ki pran la an Konsèy dè Minis pou moun sa yo, dinitè sa yo, al devan jij la kòm temwen nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse, li vini toutswit aprè kondanasyon avi pa yon tribinal an Florid de John Joel Joseph. Antouka. Donk sa sa vle di ke se pa yon, li pa osi senp ke sa, il y a quelque chose derrière. Esaü. Quelque chose qui se trame. Esaü sanble w pa tande m non. Jij la trè byento ap gen pou l lanse des invitations à chacune de ces personnes et de ces dignitaires et de l'État, hein, pou kapab al reponn kesyon. Men nan kounye a m ta swete tou ke jij la se pa pou fè le tan pase, ok, fè le tan pase e ke pa gen anyen serye k ap regle. Bon, kòm se li k jij, la degaje li e peyi ap tann anpil bagay de li. Esaü, èske w tande m frè m? Li pa tande m. Ok, ebyen dakò Esaü, mèsi. Bon, misye ale tou. La, pè Maten. Misye pa tande m. Bon, ou wè, gon ti egzèsis pou nou fè. Fòk nou raple moun yo, kiyès ki te responsab, ki chèn, konbyen enstitisyon ki te responsab sekirite nan peyi an lè prezidan Jovenel mouri a. Dabò lapolis. Lapolis. Le ministère de l'Intérieur. Ministè enteryè. Kiyès ki te ladan l? Gonzague 2. Gonzague 2. Apre sa, pa t gen sekretè deta. Non, jisteman, genyen jistis. Jistis. Ministère de la Justice. Epi, pa t gen sekretè deta. A la sécurité publique. Pa t gen? Wi, byen si. Kiyès ki te fè sa, mesye? Ou kwè e pa t ansyen direktè kabinè, ansyen, pa ansyen non, e direktè jeneral PNH la. Fòk m ta gade, m pa vle Èske tout moun sa yo pa t dwe kesyone? La, n ap pale de CSPN. Se li menm ke minis Nader di w yè la. Donk se CSPN. CSPN. Se CSPN, jisteman. Èske tout moun sa yo kesyone? Non, paske yo dwe, anfèt, jij la dwe dwe tande yo. Dwe tande yo. Surtout le ministère de l'Intérieur, le service de l'immigration et de l'immigration. Paske ou pa ka gen moun sa yo, byen ke se menm chèn nan, e se imigrasyon sou tutèl ministè enteryè li ye, ou pa ka gen yon seri de moun k ap antre nan peyi a. Kote sèvis entèlijans ou? Mwen m panse ke. Pou yo antre fasil konsa kòm se nan salon lakay yo. CSPN nan wè nou menm kòm moun ki gen mikwo, fòk nou eksplike popilasyon an byen. Moun ki te gen responsablite sekirite nan peyi an, pa gen okenn mwayen pou yo pa kesyone yo. Trè byen. Pa gen okenn mwayen pou pa kesyone yo. Klè, klè. Donk lè w ap di m w ap rele zaboka, w ap rele. M pa konnen, jij la ka toujou gen yon enfòmasyon, ou wè, sa m vle di w la. Men, si CSPN nan, ou sipoze rele tout moun ki nan chèn nan. Ou raple w, pa egzanp, tout moun konnen Gonzague 2. Tout moun konnen fouk li. Men ou raple w, lè l pral jwenn djòb sa a, kisa l te vin di nan Maten Deba? Nan Maten Deba, trè byen. Ah! M sonje. Ou raple w kisa l te vin di, ki travay li pral fè? M sonje. Ekoute. Men se nan Maten Deba li te repete yo. Trè byen. Trè byen. Donk, misye pa janm pale depi prezidan asasine. Trè byen. E misye gon grann responsablite. Trè byen. Oh. Sekirite enteryè wi. Konprann? Trè byen. E avantaj ke nou genyen, lè yo pral ba l djòb la, li te vin nan Maten Deba, L ap enpoze l ki travay ki pral fèt. Dayè, li te menm di gen kèk moun ki gentan sote paske se li. Wi, e se te vrè. E se te vrè. Fason li pale. E gen de moun, anfèt, ki di, bon, la, petèt, yo ka kòmanse wè ke nan ki wout ke Jovenel Moïse prale. Donk, si l mete, donk, Gonzague kòm minis de l'Intérieur. Men, anfèt, fòk mwen di w ke Gonzague a été imposé par le président Michel Martelly. Ah oui. Gonzague a été imposé, oui, comme ministre de l'Intérieur. De même que Ariel. Ok, de même que Ariel. Ok, donk mentnan, madam, mesye, sa pou nou konprann, se ke lè jij la ekri pakè pou mande pakè pou l fè swivi, ok, pou l ka mete l a la dispozisyon l moun sa yo pou l ka tande yo. Te gen anpil pale. Menm o sen di gouvèneman, gen de nèg ki pa t bay bagay sa enpòtans menm. Paske pou yo menm, yo jwi d'une certaine immunité, bagay konsa, e ke gon jan pou bagay la fèt anndan Leta a, savwa fò yo ekri agoch, fò yo ekri tèl minis, fò yo, e se yo menm ankò minis sa yo ki gen pou reponn. Donk se kòm di m te ka di w ke yo se bèf la e ke yo pa t ap janm kapab al mennen tèt yo abatwa. Ok? E le premye minis Ariel Henry li menm, se pratikman parèy. Donk jodi an, mwen di n, e se yon rapèl ke m ap fè la a, gade nan ki timing ke konsèy dè minis lan, avèk menm minis sa yo ki pa t vle, ki yo menm yo pa t menm panse ke yo te kapab al parèt devan jij la non. Se menm minis ankò ki siyen pou pote tèt yo ale devan jij la. Se menm minis sa yo ki ankò siyen pou pote tèt yo ale devan jij la. E li rive toutswit aprè kondanasyon avi ansyen senatè John Joël Joseph nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ou pa konn kisa John Joël di? Ou pa konn kisa Palasòs Palasòs te di? Ou pa konn kisa Woudòlf Jaar te di? Ou pa konnen. Sa vle di ke se yon dosye ke n ap swiv la pratikman. E jij Walter Wesser Voltaire, m te di sa isi a nan Maten Deba. Li oblije trè pridan nan kad dosye sa a, paske lèzenfòmasyon ki la, se son lè menm enfòmasyon ke FBI genyen. Gen de bagay m anvi di sou bagay sa, Louko. E blan ap veye l la, blan ap veye l la. Se sa m pral di la. Premye bagay la, m swete ke li pa pran nan presyon amerikèn pou l kite l enfliyanse nan kad travay li a. Sa se premye, paske Lèzetazini Damerik ou wè k ap fè tout bagay sa yo, li te kapab anpeche ke krim nan fèt wi, paske tou dabò reyinyon e lakay li l fèt. Se klè, se klè. E m doute fò ke ladministrasyon amerikèn pa t okouran de bagay sa. Dayè, ou di ou kontwole kontinan an pou yon gwo krim konsa ap vin fèt, se pa nenpòt kiyès yo t ap vin pete fyèl li a. Se yon prezidan de la Repiblik, konteste ou pa, men il était en poste. Pou Etazini pa te konn sa a? Epi, reyinyon fèt lakay ou ankò? Mwen, premye bagay m swete, m swete ke se, kòm m ta ka di sa, se pwofesyonalism menm. Se vre ke le fèt ke l vwayaje, li rankontre avèk otorite jidisyè amerikèn, li ka gen dè enfòmasyon siplemantè pa rapò avèk sa l jwenn nan ankèt li ke l ap mennen an. Donk, m swete ke sa, presyon, se pa sou presyon, men pito se sans pwofesyonalism, ankò di pwendvi pwofesyonalism, ke li fè sa a. Se pa presyon l jwenn. Dezyèm bagay la tou, m gade lòt kote a, mwen menm tankou Esaü te di l, m pa oze mete kapasite jij la an kesyon jamè. Men, mesye, se pa yè, se pa jodi a, anpil moun anvi, anpil majistra k pase sou bagay sa a, sou dosye sa a, anvi tande Ariel Henry, menm komisè gouvènman, pito fout yo deyò nan sistèm nan, eskize m ekspresyon an wi. Kòrèk. Mentnan Walter Wesser Voltaire. Li sanse on zo ki kwoke nan gagann Ariel Henry. Epi gon lòt bagay ankò, Walter Wesser Voltaire tou, se youn nan majistra kote ke echeyans legal li gen devan l pou l te remèt oubyen soumèt oubyen rann òdonans li pase, dosye a pa distribye a lòt jij. Sa vle di yo renouvle, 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 renouvle e manda oubyen peryòd li gen pou l mennen ankèt li a. Donk, an fèt, y a une certaine confiance. Non. ke yo fè l on kote, ok? Gon konfyans ke yo fè l on kote. E madam, mesye, je vous le dis sincèrement, se pa paske donk jij la li menm li te envite m nan kabinè denstriksyon. Bon, kòm mwen m pa gen anyen pou m te wè nan afè dosye, bagay konsa, m ale kanmenm. M pa Komisè Muscadin te fini deja. Jean Ernest Muscadin. Premye bagay ke m ap di nou avan m rantre nan nannan koze a, e se grav. Men rezon ki koz Pierre Esperance rayi Muscadin nan nivo sa. Men rezon ki koz Marie Yolène Gilles, Samuel Madistin rayi Muscadin nan nivo sa. Premye rezon, ou pa ta imajine yon bagay konsa. Se pa le fèt ke se Jovenel Moïse ki te nome Jean Ernest Muscadin kòm komisè du gouvernement. Se grav. N ap pale de peyi, malerezman n ap pale de yon ti vòlè, yon nèg ki ap vòlò bèf, ki kite Lagonav pou l vòlò bèf, ki pran bato, ki pou l kou kite Lagonav pou vòlò bèf ki rele Pierre Esperance. Sa k fè w oblije pale de li, se paske li gen de krim ke l fè nan peyi a, li gen de aksyon ke l poze nan peyi a, ki abouti ak yon seri de krim tèt chaje. E jodi a, mwen vle chak grenn frè m avèk sè m k ap tande m la a, konnen, si ke 29 mwa a 30 mwa n ap pale de dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, m vle w konnen ke Pierre Esperance se li menm ki kòmanse avèk preparasyon asasina a. M vle w konn sa. E Pierre Esperance, misye fè plizyè, plizyè, alò anpil, anpil krim nan peyi an deja. Men krim sa a ki fè w wè ke peyi an toutouni, ki fè kriminèl yo toutouni an, se krim sa ke Pierre Esperance fè sou prezidan peyi an ki se Jovenel Moïse. M te di mesye yo, toutotan ke, toutotan ke n ap, n ap teke, n ap teke testikil lyon an, enben monchè lyon an ap vin pi move. Pierre Esperance s on tip petèt ke anpil moun nan peyi an tande l pale dèfwa paske l pa deranje w fanmi w ou pa ba l enpòtans. Men m ap di w ke s on tip ki ekstrèmeman danje, s on kriminèl ke tout vwayou nan peyi Dayiti sèvi ansanm avè l pou yo detwi karaktè moun de byen epi pou yo menm al asasine l fizikman. Se egzakteman djòb pa l lan sa. Rezon, youn ladan yo, ban m ba nou youn ladan yo, ki se youn nan pi gwo krim ke misye patisipe. Te genyen yon seri de gwoup gang ki t ap batay nan zòn Lasalin. Nou konn ti vòlò sa yo, se konsa ke yo ye, y ap goumen antre yo, yo gen moun ki ba yo zam pou yo pete bal antre yo nan zòn Lasalin. Vòlò ap boule kay vòlò, vòlò ap touye vòlò, vòlò, pitit vòlò ap touye manman vòlò, manman vòlò ap touye pitit, kòmsi vòlò, vòlò melanje, youn ap boule kay lòt. Ebyen ou konn sa k pase? Pakèt kay boule, pakèt kadav, vòlò ap touye vòlò, krim ap fèt. Malerezman timoun la, timoun ap viktim tou. Kiyès ou konnen k viktim? Aprè bagay sa yo, Jovenel Moïse. Kote Jovenel Moïse ye lakay li a, Pierre Esperance pwodui yon rapò. Li responsabilize Jovenel Moïse sèlman. Tande byen wi, li di se Jovenel Moïse ki voye fè masak sou pèp Lasalin nan. Li di se Barbecue ke Jovenel Moïse peye pou al fè masak sou moun Lasalin. Mwen menm vle frè m avèk sè m k ap tande mwen Washington, New York, New Jersey, Delaware, m vle Ayisyen k ap tande mwen nan tout state Etazini yo, Florida, Ayisyen k ap tande m nan Larepiblik Dominikèn, Kanada, Lafrans, Ozantiy, tande byen, tout kote nan mond lan, tande byen pandan kèlke minit. Paske fòk nou konnen dimansyon bagay lan. Pou lè ke nou lanse petisyon an, pou w kapab konnen nan kisa w pral patisipe a. Paske se ede w pral ede peyi w. Se pou mal ke w ap fè. Se batay w pral batay pou fè, pou diskredite. Tande byen wi, pou avili, pou mete toutouni yon chèf de gang, yon vòlè ki itilize yon ti koalisyon gang, swadizan ki rele òganizasyon, pou l detwi karaktè moun, an pansan ke l di ke l ap defann dwa moun nan peyi Dayiti. Pierre Espérance pwodui yon rapò. Yon rapò politik. Tande byen wi, yon rapò politik chabon pouri santi sou Jovenel Moïse. Misye di nan rapò l lan e ke se Jovenel Moïse ki peye Babekyou kòm polisye pou al fè masak Lasalin. Rapò a, misye epengle Jovenel Moïse ladan l. M vle peyi a konnen ke Jovenel Moïse ki anba tè a, se mitrayèt la ke Pierre Esperance pa rale pou l fout li 9 bal nan kè, 3 bal nan tèt, epi rale mas la, fout li kout mas nan tèt, fout li kout mas nan pye, rale rach la, rache pye l, epi foure pik nan zye l. M vle nou konnen ke se sèl sa Pierre Esperance pa fè. Men sof ke Pierre Esperance fè preparasyon pou aksyon fizik yo al fèt. M vle nou konprann sa natirèlman. Paske lè n ap pale de Pierre Esperance ap atake komisè Muscadin, fòk yon moun kòmanse konprann bagay la de la tèt o pye, de A jiska Z. Enben, de fèt, m ap mande w rete nan emisyon an, paske de A jiska Z, w ap gen bon jan enfòmasyon nan sa ki gen pou wè avèk dosye sa a. M ap di pèp la, Jean Ernest Muscadin, Se komisè nasyon an. Se komisè peyi a. Se komisè di gouvèneman. Ke pèp Miragwàn nan kanpe bò kote l. Ki gen tout peyi a vin kanpe bò kote l. E se dyaspora ayisyèn nan ki peye Muscadin pou le moman. Se nou k ap ba l tout sa l bezwen nèt. E se nou k ap kontinye pran swen l avèk tout ekip li. Nou di sa. Afè kesyon leta la, pa gen leta. Se de kidnapè, se de asasen ki asasinen yon chèf deta an fonksyon, ki pran yon leta an otaj. Dayè pa gen leta. Se de gang, se de kriminèl notwa ki pran aparèy etatik lan an otaj. Grenn moun nou jwenn ki nan chèn penal lan, ki kapab kanpe bò kote n pou defann nou, pou ede n mennen konba kont gang, n ap rasire nou ke nou ekipe l de tout sa ke l ap bezwen kòm Materyèl pou l batay oubyen lajan pou l fonksyone avèk ekip li. Sa ki enpòtan. Paske leta pa ka peye Muscadin. Tande byen. Rapò Pierre Esperance nan men li. Misye pran rapò l la. Li remèt avoka li. Avoka misye an rele Mario Beauvoir. Mario Beauvoir, misye te komisè du gouvernement Kwadèboukè. M byen kwè se te sou Martelly. Mario Beauvoir. Mario Beauvoir son nèg kote m ap pale avè w lan la a, ki enplike nan anpil ka de kidnapping nan peyi a. Paske non misye kòmanse site byen fò. E n ap vin avèk kichòy pou ou. Ou wè l pa janm pale. Depi 7 fevriye 2021, misye pa janm pale nan peyi a. Ou pa janm tande l. Men la, l ap manje lajan kidnaping. Paske pa bliye, li tou, kòmsi m ta di w an kaval kèlke pa. Men l tou ap jere biznis li pa anba. S on kidnapè avere. S on kriminèl notwa. Mwen menm, m gen pou m di, m gen pou m vin avèk yon seri de bagay pou nou ki pase nan komin Taba. Nèg k ap leve moun, avoka k ap leve kliyan, avoka k ap fè kidnape kliyan yo, avoka k ap fè kidnape kliyan yo nan komin Taba pou al, pou, tande, pou al plane lakay Vitelòm. M ap di anpil Ayisyen ki nan dyaspora, lè w gen kay ou an Ayiti, nan komin Taba, ou tande yo di w yon gwoup nèg moute sou li, avoka ke w pran, pridan avè l. Lè l mande w pou desann Ayiti, pridan avè l, pa janm fè l konfyans. Se premye moun k ap fè leve w al plane w. Si yo pa tiye w, se bon e Bondye nan syèl la ki sove w. Mwen gen pou m vin avèk dosye sa a. Se pa dosye gang n ap trete pou le moman. Men n ap dosye, e pa gang, e pa gang sa pa n ap pale pou le moman, se gang a kravat ke n ap pale. Ann avanse. Pierre Esperance remèt avoka l ki se Mario Beauvoir rapò a. Mario Beauvoir pran rapò a, li fè l akonpanye de 3 asasen nan politik nan peyi Dayiti. Li pran Nenel Cassy, yon kriminèl notwa. Li pran André Michel, yon asasen de gran chimen. Li pran John Joël Joseph. Tande byen wi peyi a! M ap fè nou konprann sa, m ap fè nou konprann la verite. E se de revelasyon ke yo ye. Tande, se de rapèl ke yo ye. Tande byen. Mario Beauvoir ki se avoka rnddh, Pierre Esperance, rnddh pwodui yon rapò sou prezidan Jovenel Moïse. Jean Wisly René, W. sou Jovenel Moïse. Enben, rapò sa, avoka Pierre Espérance pran l. Pierre Espérance met avoka li, ki se Mario Beauvoir, yon nèg ki nan opozisyon avèk Jovenel Moïse, yon nèg ki pa vle wè Jovenel Moïse, yon nèg ki ap prepare pou touye Jovenel Moïse e de fèt li nan touye prezidan. Yo pran rapò a, yo debake nan kabinè denstriksyon. Pa bliye moun ki akonpanye l, se André Michel, Nenel Cassy, John Joël Joseph, sitwayen sa nou wè ki kondane pou l pase tout vi l nan prizon nan peyi Etazini Damerik pa lajistis amerikèn pou dosye asasina Jovenel Moïse ki n ap pale la. Pou montre nou, pa gen anyen ki fèt san rezon, tout sa k fèt yo gon koneksyon pou ke yo fèt.